Medam e mesye, gwo bonjou, gwo bonswa. Yon lòt fwa ankò, nou twouve nou ansanm avèk ou pou nou fè yon lòt videyo pou ou, kote nou pral pale de transfè USDT. Se pa nenpòt kijan ankò non, transfè USDT with QR code. Anpil moun lè yo wè foto, sitou lè y al nan pati receive lan, lè yo wè foto a tou de nwa, yo pa janm imajine yo, y ap di sa bagay sa ye. Sèlman yo nik kopye adrès lan, epoutan sa w kopye a, li vle di imaj ou wè ki dèyè l la, li vle di tout sa. Si w bezwen pi si de tranzaksyon ke w pral fè a, ou gen dwa voye l bay moun nan. Di moman ke moun nan voye l ba w, moun nan pral gen posiblite li menm pou l gade, pou l gade èske sa w voye ba li an, èske se Tron TRC20 an ou bay, ou seleksyone vre, èske se BP20 an oubyen BP2, oubyen èske se ERC20 an ou te seleksyone lè w ap voye l ba li. Moun nan pral gen posiblite pou l gade foto a, lè w voye imaj la ba li, epi li menm l ap eskane l avèk telefòn pa l la, epi baton chokola. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Pwofite abòne avèk chanèl la, pataje videyo sa, like videyo sa. N ap tounen. Kriptomonè Ha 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 Zanmi ou vle konn sa k rele kriptomonè a? Enben chanèl sa a rete sou li. Sa se chanèl Wiflotson Poète la. W ap jwenn flash sou kripto, kòman w achte kripto, kòman w kapab fè lajan, kòman w kapab travay pou w kapab vin yon milyonè. A wi, ou sezi wi. Depi w nan kripto ou se yon milyonè. Rete sou chanèl sa, pataje videyo sa. N ap tounen. Medam e mesye, an reyalite, kisa QR lan ye? Kisa QR code lan ye? Bagay ti kare nwa le pli souvan, le pli souvan ke nou wè lè ke n ap fè, n al nan wallet lan, sitou lè n al fè depo, lè n ap fè receive, nou wè yo toujou ba nou kòd la anba l. Kite nou di ou, li se yon imaj, yon imaj estatik ki konpoze avèk yon kare, e anndan kare sa a, jeneralman, li toujou gen fon blan e nwa. Poukisa li blan e nwa? Se pou lè ke y ap scan li, lè w ap scan li, pou li kapab bay imaj la trè, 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 trè lizib. Kòman ke w pral ka itilize l? Lè w ap pran, lè w ap pran l, ou itilize kamera telefòn nan avèk avèk lekti ke li pral fè de imaj lan, epi l ap kapte tout, tout sa ki genyen, tout kòd ki ladan l, tout sa ki kripte ki andedan, ki andedan l, epi pou l vin ba ou, pou l vin ba ou kòd, kòd sa. E kòd sa kite nou di w se kòd ki pèsonèl, se kle prive wallet ou. Pa m nan ap diferan de pa w la, pa l la ap diferan de pa nou an. Sa vle di chak moun, chak wallet, osito ke ou antre nan kriptomonè, ou kreye yon wallet, enben ou vin gen pwòp kle prive pa w. Kle prive sa, ou gen dwa vle resevwa yon kripto, ou voye l bay moun nan. Se sa ki rele adrès contract address lan. Ou voye l bay moun nan, epi moun nan menm li pran l, li alèd de li adrès sa ke w bay lan, epi li voye, li voye kripto a ba ou, l ap vin tonbe egzakteman. Nou sonje videyo dènyè an, nou te pale de blockchain. Ebyen, nan kòd sa a, w ap wè chak kripto ke w genyen, chak kripto ke w genyen, li gen yon kòd ki diferan, sa pral depan nan receive lan, sa pral depan de ki blockchain li ye. Kòd an blockchain an TRC20 an, oubyen nou kapab di Tron, sou blockchain Tron, l ap diferan de sa ki sòti sou blockchain ERC20 an. Se sa fè n ap wè lè ke m pral sur le terrain avèk nou, lè nou klike sou imaj, nou klike sou ERC20, imaj la ap diferan e kòd la ap diferan. Barcode la, mezanmi, QR lan, li se lekti, li se reprezantan wallet la, li se tout enfòmasyon ki genyen nan wallet lan. Lè w voye l bay yon moun, yon moun kapab voye yon USDT ba ou an tout sekirite. Ni lè w kopye kòd lan, ni lè w voye QR lan, se menm bagay. Men malerezman, anpil moun toujou inyore QR lan, QR code lan. Mwen menm, mwen toujou renmen itilize l. Poukisa? Paske m pi si. Petèt m kapab kopye bagay la, m panse m pa kopye l byen, epi lè m al paste se yon lòt bagay mwen paste, epi sa w tande a, m kapab fè nenpòt erè epi m pèdi USDT m nan. Nou prale sur le terrain trè trè rapid. Well, well, jan nou te pwomèt li an, jan nou te pwomèt li an, n ap antre, n ap antre sur le terrain. Paske nou menm lè nou fin ba ou teyori an, fò nou kapab fè pratik lan avèk ou, fòk nou kapab fè demach yo avèk ou pou w kapab konprann pi byen. Touswit, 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 sa n ap fè, an nou antre nan Trust Wallet. Si n ap antre nan Trust Wallet nou, ko, nou pral fè yon, nou pral resevwa yon USDT nan Trust Wallet. N ap gade anlè a, nou prale fè, n N ap fè rechèch lan, n ap make USDT. E USDT nou pral resevwa a, oh sorry. Nou prale chèche, nou prale chèche USDT, nou prale chèche USDT, n ap tcheke USDT TRC20 an, USDT TRC20 an, nou ko, nou pran li, epi nou pral fè receive. Tcha, kounya la, nou wè QR barcode lan. Bon, kòm se li menm n ap pran, n ap fè yon screenshot. Nou fè yon screenshot. Nou gen pou nou voye screenshot sa bay moun n ap voye l lan, epi nou di moun nan voye yon USDT TRC20 pou nou. Si n ap gade nan enfòmasyon, yo di send only Tether TRC20 to this address. Sending anything coin, yo di w depi w voye yon nenpòt coin ke w voye nan adrès la, w ap pèdi l. Nòmalman, jan m te di nou nan videyo blockchain nan, lè w voye yon USDT oubyen yon crypto sou yon lòt blockchain ki pa pou li, otomatikman w ap pèdi l. Ann ale, ann ale nan LBank, ann ale nan LBank pou n al voye USDT an ladan l. Kòman nou pral fè? N ap toujou antre nan pati wallet la. Lè nou rive, n ap pral di, n ap fè withdraw. Lè n ale nan withdraw, n ap ekri USDT. Wè m toujou fè demach yo pou nou kapab toujou tou fè rapèl pou nou. Nou ekri USDT, epi nou pran USDT. Se pa GUSDT non, nou pran USDT. Nou pran to wallet address. Kounya la, nou pral bezwen QR code la. Kòman nou pral fè jwenn li? Pa bliye, n ap voye USDT an TRC20, nou kwoche TRC20 ko. Ti kare nou wè a ki anba nan withdraw address la, m pral gen adrès la san ke m pa met, m pa t menm kopye l, m pa t menm paste, m ap klike sou li, l ap mennen m dirèkteman kote l mennen mwen, li kamera, kamera, kamera a ouvri la, nou pa bezwen, nou pa bezwen kamera a, nan premye demonstrasyon nou prale nan galeri telefòn nan, n ap gade pa anba, n ap pran galeri an ko. Lè nou antre nan galeri an, epi nou wè imaj nou te save lan, si moun nan te voye l konsa imaj la ap vini, epi nou klike sou li ko. Sa k pase? Enben, adrès lan vin monte la alèd de imaj sa ki sanse se yon imaj, yon imaj kòde. Se yon imaj kòde, epi nou annik fè all, epi nou confirm li, epi nou voye USDT an ale. M panse sa trè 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 fasil, li fasil, epi li senp, li senp. Ban m fè yon lòt egzanp. Nan lòt telefòn nan, ban m al nan LBank lan. Si m ap resevwa yon USDT, m al nan deposit. Ban m wè. Ban m fè yon ti bak pou m ka montre nou byen. Nan lòt telefòn nan, m pral fè, m pral voye yon USDT, kòmsi m ap voye yon USDT, san ke m pa bezwen adrès lan. Pa egzanp, m fè adrès, m pral itilize kamera a kounye a. Ok, m pran TRC20 an, epi m ouvè kamera m ko. Lè m ale ladan, si m al nan lòt telefòn nan, m ale m fè tankou m ap fè deposit. N ap swiv avèk mwen, mwen di USDT, epi mwen ta di TRC20, epi m pral pran adrès la, m pral montre nou, n ap wè lazè a pral parèt sou li, l ap parèt, epi l ap idantifye l ko, epi l pran l. Wè, li fasil. Si nou gen imaj la nan lòt telefòn, nou kapab pran l fasil. Si nou gen imaj la nan galeri, nou kapab pran l fasil pou nou pran kòd lan, epi pou nou voye USDT, jan n ap voye la, n ap toujou fè all, oubyen si se kantite n ap voye a, n ap voye yon 20 dola sou lòt account lan, n ap mete yon 20 dola, epi nou annik voye. Pa bliye lè ou voye 20 dola, moun nan ap resevwa 19 dola paske w ap peye 1 dola fees. Se sa ke yo di w la a. M panse videyo a te trè trè eksplisit. Mezanmi, toujou sonje abòne avèk chanèl la pou nou kapab jwenn plis videyo. E toujou kòmante anba videyo yo pou nou di kisa nou renmen, kisa nou pa t renmen. E kisa ke nou swete, ki videyo nou ta, ki next videyo ke nou ta renmen ke mwen fè pou nou. E m ap fè l trè trè jantiman. Se te zanmi pa w, frè pa w, Wilfredson Poète. Mwen renmen nou tout. Tchaw tchaw!